Salut, kòman nou ye? Bon, mwen vin pote yon nouvèl pou nou la a. Li bon, li pa bon. Ban m ba nou move pati a. Prezidan Biden pran desizyon jodi a pou l anonse ke tout Kiben, tout Ayisyen, tout Nikaragweyen k ap eseye travèse fwontyè Meksik la avèk USA an ilegalman, l ap voye tout tounen. Ok? Men, pa bon nouvèl lan, se ke administrasyon Biden nan deside aksepte 30 mil moun pami 4 nasyon sa yo pou 2 zan. Sa vle di ke pandan yon ane, li pral aksepte 360 mil moun, e nan 2 zan, li pral aksepte 720 mil moun de 4 nasyon sa yo. Sa vle di Venezuela, Kiba, Ayiti, Nikaragwa. Ok? Donk, pwosès sa a, pwosesis sa a pral pèmèt moun yo gen abilite pou yo travay, pou yo vin Ozetazini legalman, e pou moun yo jwenn sponsor pou yo ka vin Ozetazini nan avyon. Fason sa a, se pou anpeche moun vin travèse fwontyè a, swa y ap mache, swa yo pase nan raje an, swa yo travèse nan rivyè lan. Nou te wè sa k te pase an 2021. Ok, lè Ayisyen t ap eseye travèse rivyè Rio Grande an, ok, nou wè sa k te pase, anpil moun ap pede mouri. Donk, yo pran desizyon sa a, se pou fasilite anpil moun vini san yo pa bezwen al pase nan forè raje pou moun yo ka vini nan avyon nòmalman. Ok, mwen pral pale nou de kòman pwosès lan pral ye, ok, wè, li pale de sa jodi a, jedi, Thursday vle di jedi, ok, donk, m pral pale nou de kòman pwosès lan pral ye, paske yo gen pwosès sa kouraman pou Venezuelyen yo. Ok, donk se menm pwosès sa a yo pral aplike pou Ayisyen yo, pou Kiben yo avèk pou Nikaragweyen yo. Ok, donk m ap tounen pou m vin pale nou de pwosès la.